Bonjou frè m ak sè m yo, Ayisyen parèy mwen yo, menm plim, menm plimaj, kòman nou ye? Mwen fè videyo sa se nan objektif pou m di nou ke Ayisyen, frè m, sè m, menm san, mwen renmen nou anpil. M ap fè ti videyo sa pou laplipa de nou, espesyalman moun Okay. Mwen renmen nou anpil, paske nou se frè m, nou se sè m, nou se manman m, nou se matant mwen, nou se kouzin mwen, nou se fanmiy mwen, nou se zanmi m. Men, anpil nan nou moun Okay, m gen yon pwoblèm avèk nou. E j'ai l'impression pa nou menm sèlman konsa, nou se Ayisyen an menm dans tous les pays du monde. Tout kote nou pase, nou fè idantite nou konsa, nou fè konnen kiyès nou ye. Ou ka imajine w yon bagay ki pase la lan Okay, sou zòn Simon anfas Santral Desalin, si m pa twonpe m. Yon sitwayen ki achte yon tèren, ki t ap viv aletranje kounye a ki retounen pou l vin fè yon biznis, pou l vin konstwi yon biznis, pou l vin met travay, san ke nou pa menm konnen menm. Yon lòt avoka vòlè visye, ganstè, vòlò tè nèg la. Kounye a lè l wè nèg la vini, vin fè vizit, vin fè vizit dè lye sou tèren an, li mete l di konsa ke se vòlè, se vòlè l vin vòlè tè a, se Matisan l soti, se bandi. Mezanmi, afè bagay bandi Matisan sa pran tèt nou tande pou n pa viktim inosan tande. N ap tiye anpil inosan si se konsa. Ou fasil wè bandi pral vin pot tèt li la pou l vin di w se bandi l ye. Bandi a pral pot tèt li fasil la nan tan sa kounye a la. Si nou wè yon nèg alèz konsa, fè nèg gen sa, gen gade. Fò nou kapab fè may nou travay, fè brenn nou travay. Gen yon jan ou wè nèg la mesye. Bandi yo toujou sal, yo toujou sire. Ou wè yon nèg fre konsa, nèg la fre, nèg la bon ti rad li sou li bagay menn. Nou gentan imajine nou di se bandi nèg la ye 100 fwa ni lwa nou pa menm reflechi menm. Depi ou wè foul, foul se bèt pou moun pi respekte, foul. Foul enbesil, foul inyoran, foul pa reflechi, anyen depi ou tande se foul, fò w pè foul. Se sa k fè depi ou wè kote ki gen foul, m pa mele lan foul, paske foul pa reflechi menm. Ou ka imajine w, pou yo gentan di nèg la se yon bandi li ye, se kout wòch, kout baton ki gentan pran nèg la. Kounye a la gen fòs pnh la m pa konnen ki pa reflechi, te gen yon bakòp ki t ap parèt petèt. M panse ke bakòp la ta sipoze apreyande nèg la, kanpe nèg la, friz machin nan, kanpe l, fè l desann, mande l kote l soti, kiyès li ye. Se pa kouri aji katouch sou nèg la, kouri tire bal, ou konprann, pou pèdi, pou fè nèg la pèdi lavi l. Men nou tout se menm bagay la nou ye. Kit lapolis, kit se foul, kit pèp, pèp ayisyen, nou tout se menm bagay, nou pa reflechi, se ayisyen an menm ki renmen aji san yo pa reflechi. Ou ka imajine w kou nan nèg la pèdi lavi l konsa. Nèg la mouri lan yon sikonstans mal konsa, lan yon sikonstans trajik konsa. Kòman n santi nou? Ou menm ki te mele, ki te konkli, ki te kontribiye pou di konsa ke nèg la se yon bandi li ye. Kòman w santi w kounye a la? Konsyans ou pa repwoche w? Nou menm Ayisyen, kòman n fè gen pwoblèm konsa nou menm? Depi yo annik yo rele, yo di moun nan se yon bandi, nou pa menm gentan pran sans pou n reflechi, pou n poze yon ti kesyon, man, rele nèg la, idantifye l, fè l idantifye l, pale avè l. Pa kouri touye l, pa kouri voye wòch kout baton. Nou anraje twòp nou menm. Epi w wè, ou gen pou wè anpil nan moun ki tire kout baton, se anpil nan nou se bandi nou ye tou wi. Nou konn pi mal ke bandi a dèfwa wi. Voye kout baton sou moun, kout wòch sou moun, kout manchèt sou moun, anvan se touye moun, boule moun. Se byen bon bandi a nou ye nou menm wi. Ou konprann? N ap rele bandi, bandi, bandi. Nou menm se, nou aji pi mal wi ke bandi a wi dèfwa. Kouman w ka fè konnen yon nèg konsa, mesye nèg la pa lan anyen moun, pou nèg la inosan konsa menm, pou pwòp afè l, pou pwòp enterè l, pou pwòp byen l nou tiye l, nou tiye l nan sikonstans mal sa, nan sikonstans trajik sa. Men Ayisyen, nou pa bon non. Nou pa bon, m renmen nou anpil, an menm tan m rayi nou anpil wi nou menm. M rayi nou anpil paske nou pa reflechi menm. Fò n manyen reflechi anvan n fè yon aksyon tande. Fò n manyen reflechi. Nou twò bandi.